Wi, frè m ak sè m yo, mwen beni non Lesenyè. Di fè ke ankò li ba nou opòtinite sa aswè a pou nou kapab vit ale nan sijè ke nou te genyen deja, ke nou te anonse a. Paske nou te gen pwoblèm entènèt la. Jiskisi, entènèt nou li pa an fonksyon non, men nou gen entènèt telefòn nou, n ap bat pou nou ta voye mesaj sa pou ou. Kòman ou ka rive, kòman ou ka idantifye yon bon konseye? Alò, ou wè m pral vit, paske si m al priye, si m al fè lòt bagay, sa ka rive, nèt la koupe, tankou l te fè nou deja avan, tankou li te fè nou deja avan. Men jiskavan ke n kòmanse, mwen vle salye tout manm legliz, tout manm legliz ki nan Chili. Swa legliz batize La Nouvelle Rédemption, La Nouvelle Église de Jésus-Christ, e legliz de la Batis de la Grâce, legliz Bethel, la kote ou ye, premye legliz batis, Pastè Franco, mwen salye nou nan non de Jésus-Christ. Pa bliye mwen se pastè w, zanmi w, e pastè nou tout. Avèk Jezi. Kilè ou kapab idantifye w kon bon konseye? E kilè ou bezwen yon konseye? Chak moun nan lavi toujou pa rapò avèk de difikilte yo konn fè fas, lòske jèn nan tou rive nan yon moman pou l fè yon chwa, li konn toujou ale vè de zansyen pou mande yo konsèy, de moun ki fè eksperyans pou kapab mande yo konsèy. Lè yon moun fèk jwenn yon pòs travay, li toujou bezwen de konseye oubyen de konsiltan, de moun ki la pou kapab ba l konsèy kòman pou l kapab konpòte l byen nan djòb la. Sa vle di nan tout domèn ou jwenn e ou jwenn, sa vle di ke konseye. E konseye nan tout domèn. Pa egzanp, nan domèn medikal, y a des médecins ki sanse, ki ka konseye w de tèl domèn. Nan kesyon jistis, ou jwenn de konseye, souvan de konseye. Men, aswè a, mwen vle pale w, alò, selon Labib, alò, nou pral idantifye, selon Labib, kèk konseye. Men, jis nou kontinye, nou te vle poze kesyon sa, men kisa sa vle di konsèy? C'est avis que l'on donne à quelqu'un sur ce qu'il doit faire ou ne pas faire. Donk, yon konseye, yon konsèy, rete yon konsèy, yon konsèy, se lè yon moun vin kote w, li ekspoze w yon sitiyasyon, donk, ou menm ou gen pou devwa, sa vle di ke pou di l egzakteman. Sa vle di ke konseye a li plase antre de. Sa vle di, ou gen pou di moun nan, kisa l dwe fè, konsa tou ki bon, ka, paske gen de ka ki devan w, se di, se sa vle di se dekourajman. Sa vle di nou kapab di, yon konseye li menm pafwa, li la pou ankouraje, konsa li la pou li dekouraje, dekonsantre. Yon moun ki vini avèk yon vouk pou l al fè yon bagay, donk kounye a ou menm li vin kote w, ou si tèlman wè bagay la pa bon, ou ba l yon konsèy ki kapab ou dekouraje l. Sa vle di pou l pa fè bagay la. Donk sa konn rive anpil fwa. Men, si w pa vle di konsèy, ou kapab di pale an sekrè. Lè w ap konseye yon moun, ou kapab di, a bon, m pral kot misye an sekrè la pou m mande l yon konsèy. Donk konsèy se pèsòn, m kapab di konsiltasyon. Bon, m pral konsilte yon moun. Ok? Donk, e souvan, e yo konn di l konsa. Men, nan Labib, nan Labib, nou jwenn ke Moyiz te nan yon sitiyasyon ki te vrèman konplike. Donk, li te reyini, pa egzanp, lòske Jetwo te vizite Moyiz, li te wè Moyiz nan yon sitiyasyon, yon foul moun kanpe devan Moyiz, donk ap pote doleyans bay Moyiz, pa egzanp, de ka ki non sèlman ap pote bay Moyiz, men Moyiz te rive nan yon sitiyasyon e pèp la te anpil, epi li pa t konn vrèman kisa, yo pase tout yon jounen, lapli ap tonbe, donk se te vrèman reyèl, mes frères et sœurs, te vrèman di. Men lòske Jetwo se te bòpè Moyiz, Alò, l te di, bon, m ap vizite, l al vizite Moyiz, l al kay Moyiz, e l gade pandan l al vizite Moyiz, li fini pa konstate ke Moyiz nan yon sitiyasyon ap fini mal, ap fini mal, e Moyiz ap rive yon moman, li p ap kapab ankò paske chay la lou anpil sou li. Men kounye a, ki sa k pase? Nan Egzòd chapitre 18, e lè w li le vèsè, alò, lè w li vèsè, ou ta li vèsè 19, byen antandi. Alò, e se Egzòd chapitre 18, w ap wè ke, e donk konsèy Jetwo pral bay Moyiz. Nan le vèsè 19, dans le verset 19 maintenant, et le verset 17, le beau-père de Moïse en lui dit, tu finiras à coup sûr par t'épuiser, toi et le peuple qui est avec toi, car la tâche dépasse tes forces. Tu n'en peux pas l'accomplir seul. Voilà, e youn nan apwòch ke Jetwo te fè, lè l fini pa konstate, donk li di non, Moyiz, tach la vrèman lou pou ou, menm ou p ap ka fin akonpli l sèl. Vwala kisa k pral apwoche, vèsè 19 lan, li di, maintenant écoutez le conseil que je vais te donner et que Dieu te vienne en aide. Et maintenant, kounye a nou pral gade konsèy Jetwo. Le conseil de Jéthro envers Moïse. Dans le verset 19, verset, li di, le verset 20. Et tu dois aussi leur communiquer ces commandements et ces lois. Premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen ekri yon chat, yon ansanm de prensip, epi pou bay pèp la. Sa se te premye konsèy. Alò, li pral konseye avèk Moyiz. E non sèlman konseye avèk Moyiz e enkilke, oryante l kisa l dwe fè pou l kapab fasilite tach lan. Se konsa, e li pral kontinye nan vèsè 21, epi li pral di ke, e pou les choisir parmi le peuple des hommes capables. Premye bagay, e des hommes capables, epi ki atache a Dye, ki respectueux de la vérité, incorruptible, tu le placeras à la tête du peuple comme chef. Premyèman, de milliers, pa egzanp, de 1000, de 50, de 100, jiska 50. Moun sa yo ap gen pou resevwa, kisa moun sa yo ap gen pou fè? Ti ka minè yo ki pa twò grav yo, moun sa yo ap gen pou resevwa yo, e yo menm, y ap regle ka. Men sa ki yo pa ka regle yo, y ap pote ka sa yo ba ou. Lè sa a, w ap soulaje, e travay ou ap mwens, epi kounye a ou menm w ap ka repoze. Kòman nou wè konsèy sa? E lè w li tout tèks lan, donk w ap wè ke se te konsa Jetwo te konseye, te bay Moyiz konsèy. Kòman nou wè konsèy sa? Sa vle di ke, an nou gade, e le conseil de Jéthro non sèlman a pou bi, non sèlman de ede sitou Moyiz. Se non sèlman a fasilite tach li, a travay pi mye. E li te pote konsèy la bay Moyiz yon fason pou te rann Moyiz tou soulaje, pou Moyiz pa epwize, ni li menm, ni pèp la. Donk, e pafwa, konsèy yo konn konstriktif, men konsèy yo konn destriktif. Donk, pou mwen menm, mwen wè Jetwo te bay ak Moyiz yon konsèy konstriktif. Pa egzanp, li te non sèlman li te konseye Moyiz yon fason nan avantaj Moyiz e nan avantaj pèp la. Men gen de konseye, yo bay li, yo bay konsèy la nan kòmsi, nan sans yo, alò, pou de, o dout, kòmsi o detriman lòt moun. Yo bay konsèy la yon fason pou yo detwi lòt moun pandan yo menm pou yo kapab renye. Men Jetwo te bay konsèy la yon fason pou fasilite Moyiz travay pi mye e pou pèp la kapab rale yon souf. Pou mwen, mwen konsidere Jetwo kòm yon bon konseye. Ok, li yon konseye ki san fòs kote. Ki pa t nan, kòmsi ou pa t wè l te vin voye toya, ni l te vin kritike Moyiz, ni l te vin kritike pèp la. Pa egzanp, gen moun lè l vin ba w konsèy, li di, bon, kòman fè a kalite moun sa a oubyen ou pa konnen entèl se sesi, se sela. Non. Sa vle di ke konsèy la, li dwe sant, li dwe o sant. antre de, kòmsi li pa dwe kòmsi ale kòmsi yon bò, yon bò, kòmsi kapote yon bò. Li dwe si. Nou pral gade ankò, e yon lòt konseyè, se te Sarayi. Sarayi se te madanm Abraram, lòske Abraram te mwen apwoche de 86 ane, 6 an. Ebyen, Sara li menm, nan Jenèz chapitre 21, le vèsè 10 a 12, nan vèsè 2 an, bon, li di, piske Letènèl li fè m esteril, e m pa ka fè pitit, m pa ka fè pitit, donk, li konseye Abraram pou al pran sa, al pran Aga, al kouche Aga, konsa, ya gen yon pitit pou kapab, e non sèlman gon pitit ki kapab pwolonje pwosperite. Alò ke Abraram twouve konsèy la bon, l ale kouche avèk Aga, donk li pral fè Izmayèl. E konnen byen, a chak konsèy, yon konsèy se yon konsèy, se pa yon lòd. Yon konsèy rete yon konsèy. Lòske Abraram asepte konsèy Aga, men a chak konsèy li gen konsekans li. A chak konsèy yon moun ba ou, li konnen e obeyi, lè w obeyi a konsèy lan, li genyen, li gen rezilta l, swa pozitif ou negatif. Se konsa rezilta yo ye. Swa konsèy la, konsèy ke w ban mwen an, depi m mache ak, m mache dèyè l, m asepte konsèy la, donk li kapab swa pozitif, rezilta pozitif oubyen negatif. Donk, se vre ke lojik la bon. Lojik Sara, Sarayi a bon. Wi, m antre an laj, mwen fin granmoun, e Dye mete m esteril, Dye rann mwen esteril. Alò, premyèman, yon moun ki esteril, li tou konn nan tèt li pa ka anfante. Donk, apwòch lan, li vrèman, avèk konsèy ke l pral bay lan, kapab pèmèt ke, ankouraje ke Abraram obeyi. Ebyen, li di, non sèlman mwen esteril, e mwen vrèman trè aje, e mwen pa ovile, mwen pa regle, donk, m pa wè nan mwen yon moun ki ka fè pitit. Premye bagay ke Sarayi te bliye, ke Dye te fè Abraram yon pwomès, ke li va, li va vin yon gran nasyon. Premye bagay ki enpòtan, konsèy yo konn alafwa non sèlman pouse w a vyole la volonte de Dye oubyen pouse w a degrade lafwa. Konsèy yo konn pafwa, yo konn parèt non biblik ki konn pèmèt ou konn degrade lafwa, fè dè zaksyon ou kontrè a la volonte de Dye, paske Dye te di w tann. Se sa fè gen anpil moun jodi an, yo konn ap tann vrèman. Tankou pa egzanp, gen jèn, gen jèn fi konn ap tann. E, men nan tann tann, li gen 30 an, epi nan katye an, tout moun di, ou menm menm, doub 6 mouri nan senti w, wi. Doub 6 mouri nan ren w kounye a, epi ou kòmanse, moun nan kòmanse resanti fawouch lan kòmanse domine l, donk li kòmanse kounye a l gen yon objektif, fò l degaje l kanmenm pou l pa kite 31 an pran l, ni 32 zan pran l. Tandike ou te gen yon pwojè, ou te gen yon objektif. Sa vle di ke objektif ou se pa tou sèlman pou te pran yon gason, men objektif ou te dwe fini avèk yon disiplin e aprè pou te pran yon gason. E sa nou se Merdo, doub 6 mouri, doub 6 ap mouri nan senti ou oblije rapid al kouche avèk yon moun ke ou pat menm renmen. Kounye a ou pral fòse marye. Kounye a ou di kisa? Hum? E avni w gache. Men se pa fòt. Sa vle di, se paske ou pran presyon. Men Sarayi li menm, li pran presyon, li santi lavi fini ankò, pa gen avni pou li ankò. Li rele Abraram, vini non Abraram, daprè jan m ye la kounye a, eta m ye la, m pa kapab, m pa asire ke m ap ka anfante ni fè pitit. Men se pa t sa Bondye te di. Paske pou Bondye, rien n'est impossible à Dieu. Sitou ak moun ki kwè. Sa rive nou anpil fwa. Sa rive nou anpil fwa. Jodi a ou pa wè, gen anpil moun ki pa gen pasyans pou yo viv Chili ankò. Paske yo di Chili gitan, yo gitan bouke ak Chili. Fò yo al Etazini. Epi yo jwenn yon vye moun ba yo konsèy, an nou pase pa bwa. E yo pase pa bwa, e yo reyisi, yo rele, yo di a m rive, de twa jou vre, moun nan montre w l ap byen pase. Epi ou menm se lè w nan wout lan tou, w ap di misye, ou pral kòmanse regrete. Pandan mwen menm ap dòmi, ou menm w ap mache. W ap mache nan rak bwa. W ap jwenn ak, w ap fè de rankont. E mentnan kounye a kiyès ou konnen ou pral bay tò? A mwen menm si m mouri nan raj a se entèl k ap koz. Si m mouri nan raj a se entèl. Men sa k pral pase kounye a. Abraram asepte. L ale vè Sarayi. Enben l kouche avèk Sarayi. Lòske Izmayèl vin fèt, Izmayèl ap jwe kounye a, Bondye pral vizite Sarayi. Sarayi, paske non l pral chanje, lòske li vin vizite l, li pa Sarayi ankò, li vin Sara. Donk, zanj yo pral pwomèt li ke l pral fè yon pitit gason. Paske sa Bondye di l ap fè pou li, li fè nan vi a menm, paske Bondye pa janm manti. Pou vi ke l ap beni Abraram, l ap fè l E se pa li menm, se pa pitit ki nan zantray li menm l ap fè sa. Non, se pa yon lòt timoun l ap fè sa. Nan men sa k pase, frè e sè, Izmayèl ap jwe avèk, ap jwe avèk Izarak. Donk, e non, alò, pandan ke Aga vin ansent nan kay la, kounye a l kòmanse ap twaze e Sara. Sa vle di ou konnen se li, alò ou menm ou madan, ou menm ou marye, ou pa gen pitit. Mwen menm mwen pa marye, m gen pitit. Sa vle di souvan se fi ki gen pitit lan ki toujou pli o pilan. Ebyen, e Sara santi ke li bagay epi sa ta pral pouse l ke dans un premier temps l ta pral mete Aga deyò. Men, dezyèm bagay ki te pase se lòske Izmayèl ap jwe avèk Izarak, donk li mande pou l ke mete fanm. Kounye a ou gade nan vèsè, li menm ki te bay Abraram konsèy al kouche avèk Aga, li menm ankò kounye a vin gen pwoblèm avèk konpòtman Aga pandan Aga ap pote bebe an, e li vin gen pwoblèm avèk Izmayèl, pitit Aga k ap jwe avèk pitit pa l la. Sa vle di, fò m di w la, nou wè konsekans konsèy la genyen. Sa vle di, jodi an, ou menm k ap bay, ou menm k ap pran konsèy nan men moun, fò w konnen ke konsèy moun nan, paske tout moun k ap, tout konseye, li menm, li oryante w selon santiman w. Paske lè w vin mande l konsèy la, ou tou di egzakteman kisa w ta renmen. E si l di w li lekontrè, ou pa kontan. Men l ap di w egzakteman jan ou ta vle l la. Konsa, se pa, li pa li menm ki mal konseye w. Men se ou, se sa w te vle tande a, se li l ba ou. Pa egzanp, ou vin devan l, ou di w ansent, ou pa ta renmen kenbe timoun nan, ou ta vle jete l. E ou deside pou jete l. L ap di w, menm si l te di w non pa jete l, ou p ap pran konsèy sa a. E si l ta di w non pa jete l, men enpèkisyon sa genyen, se yon krim ke li ye, lè w fè sa, li pa bon. Donk, men pou ou, ou te deja pa vle l, e ou pa, menm si konsèy la ta bon pou ou, ou ap fè l kontrè. Men moun ki di w ou dakò avè w, li di w si w pa ka fè timoun nan, ou pa vle fè l, jete l, li ba w konsèy, men kisa pou w fè, men ki medikaman pou w pran, se moun sa a k ap zanmi w. E poutan, nan aksyon sa a ou ka mouri, e timoun sa a, pandan w ap rache l anndan vant ou oubyen w ap egzekite sa w ap egzekite, li ka ba w pwoblèm, li ka koz lanmò w. Sa vle di, antre de moun sa yo, kiyès ou panse ki ta pi bon konseye? E se moun ki di w gade timoun nan fè l la wi, e li ki pi bon konseye wi. Se li ki pi bon konseye ke moun ki ba w konsèy pou al jete l la. E moun sa a tou, li patisipe tou nan kriminalite w fè a, paske gen de konsèy, konsèy yo, yo dwe ale selon la volonte de Dye. Nou ki antanke kretyen, lè n ap bay konsèy yo, konsèy yo dwe ale dirèkteman selon la volonte de Dye. Paske Sara pa t bay yon konsèy selon la volonte de Dye, li te bay yon konsèy ki te pwouve ke li pèdi lafwa. E konsèy sa yo, souvan yo gen de repèkisyon. Lòske kounye a, ou pral gade nan Jenèz 21 vèsè 10 a 12 lan, Sara demande à Abraham, chasser cette servante et son fils, car le fils de cette servante pa kab jwe avèk pitit mwen. Pa kab jwe ak pitit mwen. Donk, se apati de la, mes frères et sœurs, nou pral vrèman pafwa, ou konn, sitou mari ak madanm, lè w ap bay mari w konsèy, lè w ap bay madanm ou konsèy, egzakteman ki. E nou prezante w jodi an yon bon konseye e yon move konseye. E Sarayi se te yon movèz konseye. Konseye. Abraham ajoure la volonté. De Dieu. Li konsyan la volonté de Dieu. Ke pa emosyonèl. Pou fè moun kòmsi renmen w. Men bay konsèy menm si moun ale l fache ak ou, men demen l ap wè te bay konsèy. Paske e jodi a ou nan enpas, w ap toujou bezwen moun pou depase enpas la. Men pafwa, lè moun nan ba w konsèy la, ou ka analize konsèy la. Paske l pa ba w lòd. Si w wè konsèy la bon, ou obeyi. Si l pa bon, ou mete l atè. Nou kontan te fè ti koze sa avè w pou nou te montre w ke souvan nan lavi, w ap jwenn de moun ki pwòch ou ki vle w fè bagay la byen. Men konsa gen youn ki pwòch ou ki vle w al a echèk. L ap toujou ba w, li ap toujou montre w li ak ou pou l ede w epi poutan l ap detwi w. E l ap oryante w mal epi se apre w ap wè kèt ou desizyon sa w te pran ou pa t ap pran l non, men akoz li ba w konsèy la ou pran l epi poutan se nan pwòp pyèj ou ke l lage w epi li menm li genyen rete dèyè e l te konnen, li te konnen ke se la l ap mete w pou w ka gade kisa w ap fè. Jodi an, nou genyen yon prezidan nan peyi nou ke anpil moun k ap ba l konsèy. Jodi a gen moun k ap ba l konsèy pou arete, pou gen moun k ap ba l konsèy pou soti dekrè, pou fè sesi, pou fè sela. Sa vle di ke jodi an, menm aksyon sa yo, moun nan konnen a chak fwa, si sèlman tout moun pral konprann, e gen de sitiyasyon ke w ye, ou toujou bezwen de konsèy. Ou toujou bezwen de konseye. Men konseye sa yo, tou, fò yo konnen egzakteman sitiyasyon, men fòk yo konnen tou kilti, fò yo konnen mès yo tou. Pa egzanp, e ou bezwen e pridan, mè frè e sè, ou bezwen pridan chèf deta, ou bezwen pridan direktè pa rapò avèk tip de konsèy e ke w ap jwenn e sitou avèk evolisyon tan an, jan l vin ye la jodi an, se pa tout konsèy ke yo dwe pran. N ap genyen pou nou kontinye, sa se pati 1. Demen, n ap genyen pou nou kontinye si Dye ban nou opòtinite pou nou kapab avanse avèk ou avèk dezyèm pati an. Pou m kapab montre w ke wi, e mwen kapab idantifye kilè yon moun ban m yon bon konsèy ak kilè l pa ban m yon move konsèy. Tout konsèy ki santre sou la volonte de Dye, se bon. Men tout konsèy ki oryante w vè la destriksyon, detwi lafwa, e abandone lafwa, vè la, li pa bon. E déplaire à Dieu, li pa bon. Désobéir à Dieu, li pa bon. Pa egzanp, yon moun ki voye w al jete yon timoun, konsèy sa pa bon. Yon moun ki di w pran wout la a pye, sa vle di ke avèk yon ti bebe nan men w, konsèy sa pa bon. Yon moun ki di w pran wout mistik la a pye avèk vant, gwòsè vant ou sa, konsèy sa pa bon. Tan nou fè timoun nan, lè timoun nan pi gwo, ou ka al avè l, se bon. Men nan eta w ye la, ou pa ka pran wout lan, ou ka toufe nan wout, ou ka mouri nan wout. Lè sa a ou ka di timoun nan. Nan laj ou ye an, si yon moun di w marye, ou ka wè ke w poko ka marye, paske w p ap travay. Si w pran konsèy la, ou pral rayi moun nan demen. Pa pran konsèy sa a. Tande frè m sè m. Ou konn ki konsèy pou w pran. Avan moun nan te di w sa pou w fè, ou te konn egzakteman kisa w dwe fè. Men ou souvan bezwen apui lòt moun. Pa janm gade sou sa w wè moun ap fè ou menm pou w fè tou. E se moun ki fè eksperyans, ki reyisi, ki fè siksè nan lavi, deja ka ba w konsèy. Tout moun ki fè echèk deja, swa si moun nan repanti sèlman, li menm li ka montre w kòman m te pran echèk nan tèl moun, epi li menm kounye a, li ka di w pa fè wout sa a paske m te fè l deja men echèk mwen. Men moun ki mechan an, li konnen egzakteman se wout sa a l te pran ki fè l echwe a, enben l ap ba w menm konsèy la pou w ka echwe tou, paske lèzòm pa gen renmen vre. Pa gen moun ki renmen moun. Se sa fè w fò fèt atansyon. Moun ki ka ba w bon konsèy la, yon bon konseye se yon moun ki fè siksè deja nan lavi. Li fè eksperyans, li venki deja lavi, li pase karyè, epi moun sa a deja, ou menm ou jèn, ou ka vin kote l, li ka ba w bon konsèy. Paske l ap eksplike w pakou mizè e bonè. Men moun ki pa fè siksè deja, ki echwe nan lavi l, swa pa de movèz eksperyans, e ou menm ou vini a flè daj, se fèt atansyon. Moun sa p ap janm eseye mete w nan nivo, ale ba w direksyon. Souvan, gen sa nan lavi. Pa bliye, mesye sa a, 16èm syèk, li te di yon bagay, junchez sur les épaules des anciens et vous verrez plus loin qu'eux. Deja Bondye beni w, kenbe fèm dans le Seigneur. Kòman ou kapab idantifye yon bon konseye? Se sijè sa ke nou genyen pandan jounen an. Mèsi dèske w t ap tande nou. Pataje l pou nou e pou lòt moun ka konprann. Nou remèsye w dèske w t ap patisipe avèk nou. Mwen kontan dèske w toujou ban mwen atansyon e mwen kontan w ap toujou ban nou atansyon. Frè m, sè m yo, mwen vle w toujou pataje sa ke ou resevwa de la pa de nou. Konsa lè w pataje l, li toujou fè m plezi. M kontan ak ou e m kontan dèske ou apresye l. Bondye beni w, an nou priye Lesenyè. Selès Pè an Jezikri, nou beni non w paske w gran nan lavi nou. Deja si nou ap viv se gras ou menm. Si nou pa kouche lopital, se gras ke w fè nou. Mèsi pou la chè delivrans ke ou delivre, ke ou retire nan koma, kote ki gen kowona la, kote li ye lopital, kote li ye. E n ap mande w tanpri ou va jete rega w sou li. Kolina ki deja an kwalentena, yo anonse kwalentena sou Kolina. Men chak frè e sè ki nan Kolina ki pa ka al nan aktivite, nou remèt yo nan men w. Nou remèt chak moun k ap viv, chak manm Legliz Batis Nouvèl Redanmsyon, chak manm Legliz Batis, amèn, de la gras. Nou remèt yo nan men w, Seyè. Nou remèt manm legliz la Nouvèl Egliz deja depi de tan yo pa janm reyini, yo pa ka reyini akoz kriz ke yo genyen epi legliz lan ki te pou rekonstwi pa janm rekonstwi, yo pa janm ka reyini. Pastè a fè efò ak yo men elas, Seyè nou remèt yo nan men w. Pafwa nou gen anpil fanmi akoz vye konsèy ki divize, de vye konseye yo divize, fwaye kraze, jodi an ki pran wout Mesik Seyè, e ou konnen yo, ou wè yo, ou konn nesesite yo. Pafwa Seyè genyen bagay ke nou fin pa ka, nou pa ka konprann. Paske ou di depi ou ba nou dekwa pou nou viv, poukisa nou bezwen ap bat tèt nou plis pwoblèm? Se sa k fè nou konprann jodi an, nou rive nan yon moman kote nou vin santi Seyè, lafwa refwadi, men n ap mande w ke gras ou kouvri nou. Ke nou tout moun ki plase pou bay konsèy, pou fanmi yo konsèy, pou bay jenès la konsèy, tanpri Seyè, ba yo espri disèneman. Pèmèt ke yo konseye yo selon la pawòl de Dye. Jodi a Seyè, nou konprann kòman apot Pòl t ap konseye jèn yo ki poko marye pou kòman yo dwe konpòte yo. Li t ap konseye medam ki marye yo kòman yo dwe konpòte yo. Senyè, la kote nou rive, pou nou pa de moun, Senyè, k ap voye moun detwi, k ap detwi la, k ap bay moun de move konsèy. Senyè, nou pa pou sosyete fè deja, pou dega de konseye fè deja. Men jodi an, Senyè, nou vle se ou ki konseye nou. Nou vle se ou ki ap gide lavi nou. Nou wè se Sentespri ki ap di nou kisa nou dwe fè ki nan volonte ou. Senyè, anpil fwa, gade sa Sarayi fè Abraram. Non sèlman ki vin mete fwaye a nan difikilte pou yo viv an pè, ki vin retire lapè nan fwaye a, paske depi Ismayèl vin nan fwaye a, Sara vin gen pwoblèm. Lòske Aga vin ansent nan fwaye a, e amèn, Sara, Aga vin ansent, Sara vin gen pwoblèm, tandike se li menm ki te bay Abraram konsèy pou al kouche avèk fanm nan, e fanm nan fin ansent, m santi Sara gen pwoblèm. E nou kwè, si zanj Bondye pa di Aga retounen ale avèk mètrès ou, obeyi l. Se pa paske ou vin ansent nan kay la pou konnen ou ap meprize Sara, men se pou tounen pou al viv, pou al konpòte w tankou sèvant, paske pitit ki nan vant ou an, li va yon gran nasyon e li va beni. Se konsa ou te ankouraje Aga pou te tounen. Men se pa sa, Aga te gentan kite kay la paske nan fason ke l te vin ye, Sara pa t ka sipòte l. Nou konprann, konsèy yo pafwa konn bon, men Amèn. Konsekans yo konn grav. Pafwa konsekans yo konn negatif. Konsekans yo konn kreye pwoblèm. Konsekans yo konn bay chay pote. Konsekans yo konn di se ou, se pa t ou menm, m pa t ap vin isit, se pa t ou menm, m pa t ap pran wout Meksik la, se pa t ou menm, m pa t ap pral Brezil, se pa t ou menm, m pa t ap vin pase mizè isit. Men, pafwa, lè m te ba w konsèy la, ou te kontan. Men, fwi an li dous. Fwi konsèy la dous, men fwi an pafwa konn amè. Men rezilta a tou konn dous, men rezilta a konn amè. Men yon sèl bagay, Senyè, nou vle toujou rete yon bon konseye. Konsa, Senyè, Nou di w mèsi pou tout moun k ap ansenye pawòl ou, se de konseye ke yo ye. Tout moun k ap non sèlman pale pou ou, se de konseye ke yo ye. Amèn. Tanpri, Senyè, fè yo pa de mèsenè, fè yo de vrè sèvitè k ap bay de bon konsèy avèk sosyete a. Men lavi nou nan men w, lavi fanmi an nan men w. Tanpri, ede nou grandi nan lafwa. Pa kite nou abandone lafwa. Pa kite nou, Senyè, kraze lafwa nou, menm jan avèk Sara ki te kraze lafwa, ki te bliye ke ou te fè yon pwomès avèk fanmi an. Tanpri, Senyè, fè nou kenbe lafwa, kèlkeswa sikonstans lan, pou nou gade lafwa, pou nou pa evade, pou nou pa non sèlman vyole prensip ke ou ba nou. Konsa, n ap grandi jiskaske ou retounen. Ke lavi kouvri nou, ke lapè ou kouvri nou, ke lanmou kouvri nou. O non de Jezikri, k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Frè m ak sè m yo, ke Bondye beni w. Bòn nwi dan le Senyè. Sè Keta, Bondye beni w. Mwen renmen w anpil. Bòn nwi dan le Senyè. Ke Bondye beni w.